Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, nou anfòm? Sa fè lontan wi, nou pa tande mwen. Men w konnen, nou toujou la, nou anfòm, n ap frape. E jodi an m vin ansanm avèk yon videyo pou nou wi. Ki videyo m pote pou nou jodi an? E se anba yon kòmantè m wè l epi m tou di jodi an m ap lage l, m ap remèt fanatik la videyo a. Gen yon fanatik ki di m konsa kijan e si yon moun ap nwi l kijan l ka fè moun nan fou? Kijan l ka fè moun nan fou? E bon, m pa fè mal non, mwen m pa fè mal, m toujou di nou sa, mwen maji pa m, m pa nan bagay fè moun mal, fè moun fou, sesi sela. Men si yon fanatik ou mande m yon videyo, m ka esplike w kijan w ka fè l, pase mwen m la pou m ede. M la pou m ede tout moun. Kijan w ka fè yon moun fou? Kijan w ka fè yon moun fou? Men, pou fè yon moun fou tou, e nan lavi a, se tò avèk rezon. Se bat pou pa antò. Depi w pa antò, tout bagay fasil. Ok, kijan w ka fè yon moun fou? Men kijan w ka fè yon moun fou? Moun nan fè yon bagay ki grav. Ou santi sa moun nan fè w la vrèman grav, ou santi w pa ka kenbe moun sa konsa, pa vre? Veye moun nan. Pran yon ti papye moun nan te ekri ladan l. Pase w wè fou, sa soti nan konesans. Imedyatman w twouble konesans moun nan, moun nan fou. Pase fou a se nan tèt li soti. Gon ti bagay nan tèt la. Depi w jwe ladan l, ou vire l, moun nan fou lontan. Pou w fè yon moun fou, w ap atake moun nan nan tèt avan. Se nan tèt ou w atake yon moun pou w fè moun nan fou. Ok, w ap atake l nan tèt. Ou ka veye moun nan, e swa e kaye lekòl moun nan, kaye moun nan te konn ekri. Yon kaye lekòl li, li gen ekriti l ladan l. Kisa w pral fè ansanm avèk ekriti sa? Ou wè imedyatman ou fin pran ekriti. E m ap ba nou plizyè fason. Si ou pa ka jwenn ekriti moun nan, si son lòt, m ap ba w plizyè fason ou ka fè yon moun fou. Mal se yon bagay ki pi fasil pou fè nan maji. Mal pi fasil pou fè pase byen. Kote w ap pi fasil fè yon moun mal, se pa fasil w ap e byen an, byen an, byen ap pi difisil pou ou. Ok, m pral di w yon bagay. W ap veye yon kaye moun nan konn ekri. Ah bon, m t ap bliye pran ti poz mwen an. Avan m kòmanse ba nou bonm sa m ap ba nou an, bon m pran ti poz mwen an. Ti poz m toujou pran pou 5 segond lan, pou sèlman abòne ansanm avèk chanèl mwen an, epi m ap tounen. Pase depi w pa abòne avèk chanèl la, pa mande m enfòmasyon. M ap vin kounye a. Ok, m retounen menm jan m te di l la. Pou w fè yon moun fou, si w ka jwenn kaye moun nan, yon kaye moun nan gen yon ekriti ladan l, ekriti li ekri ansanm avèk men pa l. Pase ou wè ekriti moun nan ap ekri a se nan tèt li panse a soti. Ou pral jwe nan panse a. W ap sèlman pran yon paj moun nan ekri a. W ap sèlman pran paj ki gen ekriti a moun nan ekri a zanmi m. W ap chache yon ti poud ki rele demanbre. Ou tande demanbre, w ap vide sou ekriti a. Pandan w ap vide l sou ekriti a, w ap di klotè, klotè. Pandan w ap vide poud la, e zanmi m, e w ap chache yon ti kleren. W ap fè 7 sinakwa. Ou prale. E tout moun la konn sa ki rele 7 sinakwa. Men, w ap fè 7 sinakwa. W ap di klotè, klotè, akonpanye mwa dojodwi. Klotè, klotè, akonpanye mwa dojodwi. W ap fè sa 7 fwa. Lè m di w 7 sinakwa, w ap fè l 7 fwa. Chak ou fè l, w ap di klotè, klotè, akonpanye mwa dojodwi. Epi, kou w fin fè 7 sinakwa, w ap pale sou papye a ki gen ekriti moun nan, w ap pale, w ap di, jodi a la menm, pou tèl bagay ou te fè m entèl. Pou sa ou te fè m nan entèl jodi a la menm. M vle konesans ou boule menm jan m pral boule papye a. Ou tande kou ou fin fè 7 sinakwa, ou fin di klotè, klotè, akonpanye mwa dojodi a, ou fè 7 sinakwa epi ou pale ansanm avèk papye a, ou di entèl, pou sa ou te fè m nan jodi a, m vin boule konesans ou. W ap di entèl, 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 pou sa w te fè m nan jodi a, m vin boule konesans ou. Menm jan sa pral boule la, se konsa m vle pou konesans ou boule. Ou tande m? Depi w gentan di Klotè, Klotè, akonpanye mwa dojodwi a, ou gentan gen yon espri ansanm avè w, ou gentan gen yon fòs ansanm avè w ki vin tande w, ou gentan gen yon fòs ki vin akonpanye w. Epi zanmi m, sèlman pran papye a, ou vide poud la ladan l. Epi mete poud la nan yon asyèt blan. Epi pase e limen yon chandèl, boule poud la. Limen yon chandèl, boule poud la, kite poud la fè sann, fè sann, fè sann, fè sann. E kite paj kaye a fè sann. Imedyatman paj kaye a fin fè sann, w ap pran paj kaye sa zanmi m. Tande byen wi, w ap pran paj kaye, sa vle di la l pa paj kaye ankò, l tounen yon sann. W ap pran l, ou pral kote yon nich foumi. N ap antere sann nan nan mitan nich foumi an. Tande m timoun, si moun nan pa anmègde nou pa fè sa. Tande m byen, si moun nan pa anmède nou, pa fè sa. Depi l pa anmède nou, se nou k anmède l, pa fè sa. Ou tande m? W ap pran sann sa, w ap antere l nan mitan nich fomi an. Kou w fin antere l nan mitan nich fomi an, janbe nich fomi an 3 fwa al lakay ou. Janbe nich fomi an 3 fwa al lakay ou. Al lakay ou. Premye jou w ap pase, tèt moun sa a ap kòmanse yon ti jan, fanmi l p ap konprann li. 2 jou an moun nan ap vin pi mal. 3 jou an moun sa a fou. 3 jou an moun sa a fou. Fou, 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 fou. Lè n ap antere l la, antere l nan nich foumi fou yo. Si nou jwenn nich foumi fou yo, l ap pi bon. 3 jou moun sa a fou, moun sa a fou, fou, fou nan lari. On sèl bagay, moun sa a pa anmède w, pa fè l sa. Kounye a m pral pati pou yon lòt etap. Si w pa ka jwenn paj kaye a, si w pa ka jwenn paj kaye a e ekriti moun nan, kijan w ka fè moun sa a fou? Sonje m di nou sa, pou w atake yon moun pou fè moun nan fou, se nan tèt pou w atake moun nan. Depi w atake l nan tèt, li fou. Men yon lòt fason w ka fè moun nan fou zanmi m, si w pa ka jwenn paj kaye a. Èske m ka lage l? Bon, m p ap lage l. Bon m tann nan kòmantè. M ap tann nan kòmantè dezyèm pati a. M ap tann nan kòmantè. Depi m wè gen moun ki ekri m, ki di m konsa lage lòt pati a, m ap lage l. Depi m pa jwenn li nan kòmantè, m p ap lage l. Si ou pa ka jwenn paj kaye a, di m sa nan kòmantè epi m ap fè yon lòt videyo pou ou. M ap moutre w kijan w ka fè moun nan fou san w pa jwenn paj kaye, ou pa jwenn ekriti l. Ekri m nan kòmantè yo epi m ap lage videyo a. Depi m pa jwenn kòmantè m p ap lage ok. Abòne ansanm avèk chanèl la timoun. Kite yon kòmantè pou mwen di m ki videyo m ap ki videyo w ap tann epi m ap vin ansanm avè l pou ou. Pa bliye w te sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a. Tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo.